Jan ke mwen te pwomèt li nan biyografi Phyllisia Ross la, mwen te pwomèt ke m ap pote biyografi Gazzman Couleur pou nou. Ebyen, jodi a, mwen vrèman, vrèman kontan pou mwen pale nou de atis sa ki se Gazzman Couleur. Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, ou sou chanèl Betsaïda Rousseau. Jodi a, m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, jan ke mwen anonse l nan kòmansman videyo a, se biyografi Gazzman Couleur. Men avan m ale pi lwen avèk videyo sa, ban m montre w kijan pou abòne, pou like e videyo m yo, kijan pou ou pataje chanèl la pou plis moun ka dekouvri kisa mwen pote sou chanèl la. Ann pran yon ti poz, n ap tounen talè. Mèsi paske w te pran tan pou te gade intro sa. Ou pral konnen kijan pou abòne, pou like epi pou pataje chanèl la. Demen si Dye ve, m ap pote yon bèl, bèl, bèl jèn atis pou nou. Non li se Sarodjidje Bertin. Yon jèn atis, yon bèl atis ki gen plizyè nasyonalite. Ebyen, nan jou k ap vini yo la, n ap enjoy biyografi Sarodjidje Bertin avèk mwen. So, se yon bèl atis, yon jèn atis ki gen yon bèl bote. San pèdi tan, m ap kòmanse avèk biyografi Gazzman Couleur. Gazzman Couleur fèt 22 out 1966. Li se yon Ayisyen, li fèt Gonayiv. Li se yon atis, yon mizisyen kreyòl. Vrèman non li se Gassman Pierre. Li te vrèman pasyone de foutbòl. Rèv li se te pou l yon gran jwè pwofesyonèl ke tout moun ap pale de li. Sa k te kraze rèv sa, se aprè li te fin jwe yon foutbòl, li te blese nan jenou. Ebyen, sa te koz ke rèv li te pase a lo e te mennen l kenbe mikwo. Depi lè l te piti, li te toujou renmen chante. Malgre manman l pa t janm dakò, men li te toujou pèsiste, l ap chante. Nan ane 1980, fanmi an te deside al viv Ozetazini. Kèk tan aprè, li deside kòmanse avèk karyè mizik li pou kò l. Gazzman gen yon vwa pwisan, li gen yon bèl vwa grav. An 1992, li te soti An nou fè l a de. Gazzman se fondatè band lidè elit vokal Disip. Gwoup mizikal ke li te mete sou pye an avril 2010. Li te nan kèk gwoup tankou Design ki vin Zenglen jounen jodi a. Li te kite Design nan lane 2000 e li te al jwenn zanmi l Arly Larivière aprè menm li te kite Design pou li ale nan Nu Look. Gen yon ti istwa ki fè konnen ke se Gazzman Couleur ki te bay djaz la pote non Nu Look. Li pase 10 ane nan gwoup sa, de 2000 a 2010. Se 10 ane de jwa pou Gazzman Couleur, 10 ane de siksè, 10 ane kote li te konn fè anpil, anpil hit. Li te soti kèk moso tankou Big Mistake, Konpetisyon, Gran Depansè, Pèdi Chèlbè, Abò, Sent Sesil, Avè w m ap mache, Legacy ak anpil lòt bèl mizik ankò. Aprè l te fin fè tout siksè sa yo nan Nu Look, ebyen se te kou pa Disip. Aprè 3 ane li fin sòti premye albòm li avèk Disip ki se Misyon, li pral anonse dezyèm albòm li ki se Viktwa. Aprè anpil kesyon ki t ap poze poukisa Gazzman te bay dezyèm albòm li pote non Viktwa, ebyen Gazzman Couleur te repete, men sa Bondye di, aprè misyon w fin akonpli, se viktwa ke li ye, ou pral fete laviktwa. Te gen anpil gwo atis ki te patisipe sou albòm Viktwa tankou Ti Joe Zeni, Jean Jean Roosevelt epi Ti Pay. Ak anpil, anpil lòt atis ankò. Genyen 2 dat ki make lavi Gazzman Couleur anpil. anpil. Premye dat la se 13 septanm 2013, kote l te pèdi youn nan frè li yo. Dezyèm dat la se 16 me 2016, kote li te pèdi manman l. So, se de dat ki make lavi Gazzman Couleur. Gazzman Couleur se yon atis ki p ap janm pase mòd, se yon atis ki merite anpil respè, se yon atis tou nan mond mizikal la ki fè pale de li anpil, anpil. So, respè pou Gazzman. Respè san mezire, anpil, anpil fanatik renmen Gazzman an Ayiti kou aletranje. So, Gazzman, ou se yon atis ki vrèman konplè. So, se la m ap mete fen avèk videyo a jodi a. Mèsi avèk ou menm ki te prete m tan w pou te gade videyo sa. Kontinye pataje l, like videyo a, kite kòmantè, di m kisa w te panse. So, n ap wè nan yon lòt videyo. À la prochaine. Bye!